Pase avèk pastè Wawens pou la prédication. Mèsi, frè Jim. Mèsi, mèsi. Mèsi. An nou mete debou rapid, byenneme. Nou p ap kenbe w e anpil, se yon sèl grenn vèsè nou va pataje ansanm avèk ou e pou nou konkli, nou ka fini nan 2 Kwonik 20 pou nou ilistre mesaj nou. Sèl grenn vèsè sa se nan Filipyen chapit 3 vèsè 16. Filipyen 3 vèsè 16. Nous lisons. Seulement, au point où nous sommes parvenus, marchons d'un même pas. An nou di sa ankò. Seulement, au point où nous sommes parvenus, marchons d'un même pas. Repete sa pi fò, byenneme. Seulement, au point où nous sommes parvenus, marchons d'un même pas. Fermez les yeux. Seigneur, Papa, non Dieu Tout-Puissant, ou mande nou maten an pou nou mache nan yon menm pa, pou nou mache nan yon sèl pa, pou nou kanpe ansanm. Lòske nou ap leve pye goch la, pou nou tout leve l ansanm. Lòske nou ap leve pye dwat la, pou nou tout leve l ansanm. Kèlkeswa sa ke n ap fè a, Senyè, pou nou fè l ansanm. Nou konte sou ou menm, o notre Dieu. N ap mande w sèvi avèk nou pou benefis espirityèl e sèvitè e sèvant ou yo, chè Papa. Nou priye w nan non Jezi. Amèn. Lapè avèk nou. An nou di mèsi Senyè. Béni soit l'Éternel. Nou vle salye d'une manière spéciale, bien-aimée sœur Sylvie Mertus, ki depi dimanch ki vini nan fèt legliz la. Nou ta mande legliz bat yon bravo pou le Seigneur. Bat yon bravo pou le Seigneur. Bat yon bravo pou le Seigneur. Bondye nou an gran. Bondye nou an pwisan. E nou konnen se li menm k ap kontinye an kanpe avèk sèvant li e fè chemen an ansanm avè li. M santi ti bravo a twò fèb. Bat yon bravo pou Bondye non. Gen kèk bagay Bondye fè, li merite glwa, byenneme. Li merite glwa. E nou vle salye tou d'une manière spéciale la sœur Onia. Nou salye w à la gloire de Dieu. Mèsi dèske e nou vin adore le Seigneur ansanm. Nou vin bay Bondye glwa. E byenneme, sijè nou pa lòt bagay maten an ke nou tire nan Philippiens chapitre 3 verset 16, marchons d'un même pas. Marchons d'un même pas. Vèsè nou di seulement au point où nous sommes parvenus, marchons d'un même pas. Byenneme, sijè nou maten an, nou di se marchons d'un même pas. Mwen konnen anpil nan nou ki la ann Ayiti, nou te konn ale sa k rele 18 me, pa vre? Hein? Nou te konn al nan 18 me. Lè w nan 18 me, ou pa t renmen wè bèl bagay, kòman yo rele moun sa yo, kòdonè, pa vre? Moun sa yo, lòske y ap make pa, a vle di lòske yo leve pye goch la, yo tout leve l. Lòske yo leve pye dwat la, yo tout leve l ansanm. Atravè lemond, mwen sonje m t ap gade yon prezidan ki te prezidan Kore di Sid la, ki t al vizite prezidan Kore di Nò la. Depi nan èpòt la, yo bay prezidan sa yon akèy chalere. Depi misye fin desann avyon an, yo woule kapèt wouj pou li. Epi, prezidan Kore di Nò la avanse avèk madanm ni, epi y ap salye yo. Epi lèfini, gwoup ame a kanpe an inifòm. Epi nèg sa yo bay yon prestasyon. Monchè, menm mwen menm kote m kanpe m ap gade nan TV a, m wè l bèl. Nèg yo kanpe, konprann, nan inifòm yo. Epi, kòman, mesye k ap mennen ploton an. Epi l annik di nèg yo, ann avan! Epi ou wè nèg yo se annik 1, 2, 1, 2, 1, 2. Epi nèg yo fè menm 20 minit. Konprann, y ap leve pye yo. Konprann, nèg yo ale, y ap vire pou yo bay. Konprann, pou yo swete prezidan Kore di Sid la byenveni. E m santi yo vrèman te gen yon bèl akèy. Paske sa k fè sa, mesye yo t ap mache nan yon menm pa. Byeneme, yo leve pye yo ansanm. Konprann? Yo fè egzèsis yo ansanm, byeneme. E pa gen youn ki pèdi. Konprann? Pa gen youn ki pèdi, byeneme. Sa vrèman te atire atansyon m. Ki montre ke mwen menm ansanm avè w, lòske nou mache nan yon menm pa, lòske nou met tèt nou ansanm, nou kapab fè gwo bagay. Konprann? Lòske nou met tèt nou ansanm, nou kapab enpresyone moun. Se sa wi ame a t ap fè, yo te enpresyone m. Konprann? Menm si m pa t sou tèren an, menm si m pa t nan èpòt la, men prezidan avèk delegasyon n ki te parèt, konprann, epi pou yo ap pran ochan sa a, se te bèl bagay, mè byeneme. Ebyen, menm jan nou pran imaj sa a pou ou, Bondye vle, an kèlkesòt, mwen menm ansanm avè w, pou nou mache nan yon menm pa. Pa sa pou nou mache a, se pa pa prestasyon sa a ke lame Kore di Nò t ap bay prezidan Kore di Sid la, men pou nou mache nan yon menm pa despri. Konprann? Pou nou mache nan yon menm pa, kote nou mete nou ansanm, mè byeneme. Sa vle di, lè yo wè m, fòk yo wè ansyen Olvèl, fòk yo wè frè Chaudry, fòk yo wè frè Onorab, dyak Onorab, fòk yo wè frè Roger, fòk yo wè dyak Wesner. Sètadi ke yo konnen ke moun sa yo, yo genyen vrèman yon menm langaj. Yo gen menm lespri k ap degaje. Yo gen menm fason ke yo akte. Yo gen menm fason ke yo behave, mè byeneme. Maten an, byeneme, mwen menm ansanm avè w, se sa ke Bondye vle pou nou maten an, pou nou mache de menm pa. Mezanmi, moun k ap di bagay sa a la a, se yon moun ki nan prizon, wi, byeneme. Ki dèyè bawo, wi. Konprann? K ap soufri, wi, byeneme. Men l ap ankouraje legliz Filip pou yo mache de menm pa. Si l te di pou yo mache de menm pa, te gen yon pwoblèm. Konprann? Te gen yon pwoblèm. Dayè, deja nan chapit la, li t ap fè yo santi ke pou yo pran prekosyon avèk lè fo doktè. Konprann? So, si vrèman fèt an yo pa mete yo pou yo mache de menm pa, lè fo doktè ap gaye yo, lè fo doktè ap divize yo, mè byeneme, nou kwè se sa pastè Toma t ap di wi. Gen dè zotè ki fè santi ke yo bay a chapit sa, ce sont des légalistes. Pran moun ki legalize tout bagay. Sa vle di moun nan ka rantre la, ou konprann, li chavire w. Paske li menm, levanjil li a, li fè w konnen ke sa ke nou ap preche a la, li two ansyen. Nou bezwen kèk ti bagay nouvo. Tankou mesye sa, e doktè Thomas t ap di, on moun li vini, li vin fè relijyon l, li di li vin korije sa Jezi. Li vin korije sa Jezi pa t fè oubyen t ap di? Erè Jezi te fè. Men mezanmi, mwen menm ansanm avè w, se bon nanj pou nou ta genyen, kòm nou soti nan peyi, ou konprann, ou ka isit, yo pran zonbi w. Konprann mwen? Se lespri nou, e nanm nou pou nou pa ta gen sou nou. Pou nou deja wè vrèman moun sa li nan yon fos doktrin. Men byeneme, sètadi ke se la n ap pale nou wi de legalism, kote ke nan menm chapit sa a ke anfèt apot Pòl ap di pèp la pou yo vrèman pran de prekosyon o fo doktè, avèk de pèsòn k ap vini avèk fo levanjil. Men byeneme, byeneme, pandan ke nou sot fete 33 zan nou la a, ou konnen gen de moun, gen de fo doktè ki ka vini la pou challenge ou. Ki ka vini la pou di w konsa ke depi 33 zan ou wè w kanpe la, se pa anyen serye w t ap regle. Se pa anyen serye w t ap fè. Lakay mwen gen pi bon bagay. Nou avize w. Pran prekosyon. E dèfwa, fo doktè sa yo, yo vini nan tout bagay. Konprann, nou t ap viv an pè depi 20 an, depi 40 an, avèk mari ou avèk madanm ou, nou te bradsou bradsa. Epi men yon loraj gwonde. Konprann? Men yon doupendoup tèt kale jan yo rele yo a prezante. Epi lè l fini pou l vin mete yon divizyon ant frè Ronald avèk sè Amilouse. Non, non, monchè. O pwen ke moun sa yo ye a, yo dwe toujou kontinye mache de menm pa. Sa vle di, menm si w ta leve frè Ronald nan dòmi, gen bagay ou konprann mwen, w ap poze l kesyon de sè Amilouse, l ap reponn ou pozitif. Ensi ke sè Amilouse ap reponn ou pozitif de frè Ronald, paske moun sa yo, yo melanje ansanm, yo yon pwason kraze nan bouyon, yo yon lèt ki mele avèk kafe, ou pa ka separe yo ankò. A vle di, mè byeneme, mwen menm avè w ki la a, se sa apot Pòl ap pale avèk moun yo, konprann, gen bagay k ap pase, li pa espere wè y ap pase. Yo di nou marchons de même pas, e siyifi marchons dans l'unité. Mes bien-aimés, marchons dans l'unité, marchons de même pas, nous exige de marcher dans l'unité. Mes bien-aimés, pou nou mache nan yon menm pa, fò nou mache dans l'unité. Fò nou mache ansanm, mes bien-aimés. Se pa yo te wè m, mwen di yon bagay, lè yo wè ansyen Fito, li di yon lòt bagay, lè yo wè dyakonès Sajin, li di yon lòt bagay, lè yo wè sè Onorab, li di yon lòt bagay. Non! Antanke kretyen, yo espere ke si nou ap mache nan menm pa, konprann, nou gen menm mo, nou gen menm pawòl, mè byeneme. Sa vle di, sa m pa aksepte a, lè yo tcheke dyakonès la, se pou l di non! Nou pa aksepte sa tou. Konprann? Lè yo tcheke ansyen fidèl, yo di non! Nou pa aksepte sa tou. Konprann? Men kòman Bondye vle pou nou mache. Men kòman Bondye vle pou nou vrèman mennen vi yo. Yo di nou bi e liv evanjil e lèt sa a ke apot Pòl te ekri o Filipyen, premyèman pou l te remèsye yo. E lòske nou gade nan Filipyen chapitre 2, vèsè 25 a 30, li te remèsye yo pa Epafrodit, ke vrèman moun yo te voye kado pou li. Konprann? Pandan ke li te dèyè bawo, mè byeneme, pandan ke l t ap soufri, ebyen moun sa yo, yo te fè l dibyen. Apot Pòl pa bliye sa moun sa yo fè pou li, mè byeneme. Men, gon lòt bagay, se sa k fè nou di w konsa ke lòske apot Pòl di, au point nous nous sommes parvenus, marchons de même pas, li gen plizyè bagay ke li vrèman vle enonse la a. Te gen yon pwoblèm nan legliz Filip, te gen yon pwoblèm de divizyon, mè byeneme. E pwoblèm de divizyon sa a, w ap wè li nan Filipyen chapitre 4, vèsè 2 e 3. An nou gade ansanm avè m. Li di, J'exhorte Évodie et j'exhorte Syntyche à être de même sentiment dans le Seigneur. Vèsè 3 di, Et toi aussi, fidèle collègue, ou je te prie de les aider, et elles qui ont combattu pour l'évangile avec moi, avec Clément, et même autres compagnons d'œuvre, dont les noms sont dans le livre de vie. Byeneme, se de pèsòn, yo te gen gwoup moun ki t ap batay pou yo. Se de pèsòn, yo te gen gwoup moun, ou konprann, ki t ap fè lese frape. Nou pa plizyè. Apot Pòl ap fè yo konnen se yon sèl ke nou ye, e yo ta retrase, ce sont deux dames. Alò, eskize m wi, mwen pran yon segond nan mesaj la, e yo di m, silvouplè, tout fi yo, lè nou kite la, tout e medam yo, yo gen yon gato pou nou anlè a. M pa vle pa bay nouvèl la. Dakò? Yo gen yon gato pou nou anlè a. Lè nou monte, al manje gato. Mesye yo tann medam yo fin manje gato avan, epi nou menm apre sa, si gen yon ti rès, y a ba nou. Dakò. Alò, byenneme, ann nou retounen à nos moutons. Alò, nou di konsa ke Evodi avèk Sentich te gen yon move travay ke yo t ap fè nan legliz la. Non sèlman apot Pòl egzòte yo, e apot Pòl voye mande pou yo ede yo, pou yo kapab tounen nan tèt kole ansanm, afè fè klan sa, afè fè ti gwoup sa, pou yo flòch li, pou yo mete l de kote, paske se sa k fè apot Pòl di sa wi la, byenneme. Et toi aussi, fidèle collègue, je te prie de les aider. Paske yo te genyen bagay ke yo t ap fè nan legliz la ki pa t selon volonte Bondye. Yo te gen bagay ke yo t ap fè nan legliz la ki pa t selon sa Jezi te mande pou yo te fè. Pa konsekan, apot Pòl mande e les ouvriers de l'église, les anciens de l'église, lòt moun legliz yo pou ede yo. Paske y ap fè yon bagay ki demontre ke yo p ap mache de menm pa. Se nòmal si y ap fè bagay yo p ap mache de menm pa, fo doktè ap vini, l ap vin divize yo. Se nòmal si yo p ap mache de menm pa, legalism nan l ap vini, l ap vin divize yo, mes bien-aimés. Se nòmal mwen menm ansanm avè w, si nou p ap mache de menm pa, fo doktè ap antre la, se savonnen y ap savonnen nou. Se nòmal si nou p ap mache de menm pa, se nòmal mesye sa yo di ki fè relijyon sa oubyen whatever kote l sòti a, li t ap antre la, l ap di nou li vin korije, ou konprann, sa Jezi te fè, whatever. Ou dimwens li vini la, ou konprann, se nòmal si nou p ap mache de menm pa, fo pwofèt ap antre nan mitan nou, y ap ba nou bwè dlo pye yo. Ou konprann? Fo pwofèt ap antre nan mitan nou, ou konprann, y ap fè nou achte lwil pou n al bwè, achte pinèz pou n al bwè. Paske, lòske reyèlman vre nou pa mache de menm pa, dyab la, l ap voye moun ki pou divize nou. L ap voye moun ki pou separe nou, mes bien-aimés. E se sa k fè nou di w konsa ke ou dwe fè efò pou an kèlke sòt mache dans l'unité. Ke w te wè pastè Warens, ke w pa t wè pastè Warens, ebyen moun ou konnen de li a, se li l ye. Ke m te wè sè Nadine, ke m pa t wè sè Nadine, moun m konnen de li a, se li l ye. Mes bien-aimés, ainsi que chacun de nous ki la, bien-aimés. Paske, lèse m di nou sa, si nou p ap mache de menm pa, kisa dyab la fè? L ap divize nou. Konprann? L ap divize nou. Se sa dyab la fè la. Li divize Evodi avèk Sentich. Li separe yo nan agiman, nan pale anpil, nan fè ti gwoup. Mes bien-aimés, byenneme, maten an, mèsi. Byenneme, maten an, Bondye ap mande nou. Mwen ma frè frè n ap mache nan menm pa, li pot dlo ban mwen fò m bwè. Dakò. Bondye ap mande nou pa swiv egzanp moun sa yo. Pa swiv egzanp Efodi. Eskize. Pa swiv egzanp Efodi. Pa swiv egzanp Sentich. Se sa k fè apot Pòl voye egzòte e l voye ankouraje lè manm pou yo reprann moun sa yo. Paske y ap lage legliz la nan katchouboumbe pou yo reprann yo. Paske se pa levanjil sa a, ou konprann, ke li menm l ap preche. Se pa liy sa a l ap mande pou yo swiv. Paske Efodi ap fè agoch, Sentich ap fè adwat. Konprann? Efodi ap fè avan, Sentich ap fè bak. Men li mande ke vrèman toulède moun sa yo, yo mete tèt yo ansanm. Rezon an, y ap travay pou menm mèt. Rezon an, yo gen menm bi. Rezon an, yo prale menm kote. Men byenneme, konprann? A vle di maten an, Bondye ap mande w. À la manière d'apôtre Paul, k ap mande pou vrèman ses bien-aimés, pou yo kapab mache de même pas. Paul leur demande de marcher dans l'unité paske li wè gen divizyon nan mitan yo. Li di wi, nan mezon an, papa pran yon desizyon, manman an parèt pa dèyè li kraze l. Oubyen manman an pran yon desizyon, papa di se li menm ki chèf mezon an, li parèt li kraze l. Non, nou dwe chita sou menm pwen, nou dwe chita gen menm mo, nou dwe chita sou menm bi. Lè vrèman mesye entèl pran yon desizyon, lè pitit la kouri vini, manman sa m wè la, non, sa w wè papa w te fè a, nou te gentan chita, nou pran desizyon ansanm. Konprann? A vle di, byeneme, se pa yon bagay ke moun nan parèt li pran desizyon l, epi lè fini, moun pa ka di anyen. Se pa yon bagay ou parèt, ou pran desizyon w, pastè a pa konnen, legliz la pa konnen, ansyen yo pa konnen. Konprann? Byeneme, que l'on veuille ou non, m se pastè legliz la, gen desizyon m pa ka pran non. Non. Gen desizyon fò m ann akò a ansyen yo, fò m ann akò avèk manm komite yo, fò m ann akò avèk ou menm ki legliz la la. Konprann? Sètadi ke se nou k ap evre ansanm. Se nou k ap met tèt ansanm pou legliz de Dye de Sentete de Bethléem kapab avanse, mes bien-aimés. Wi, nou di ke Labib kalifye nou kòm des soldats en Christ. Selon Ephésiens chapitre 10, vèsè 10 a 18, ke nou sèlman parafraze pou nou pa fè lekti ladan l, li di antanke sòlda, nous avons un seul espérance. Pa vre, mes bien-aimés? En tant que soldat, excusez, en tant que soldat, nous avons une seule espérance. En tant que soldat, nous avons une seule foi. En tant que soldat, nous avons un même amour. Mes bien-aimés, en tant que soldat, nou gen menm Bondye. Pa vre? En tant que soldat, nou gen menm Senyè Jezikri ki te mouri pou mwen menm ansanm avè w sur le bois du Calvaire. En tant que soldat, nou genyen menm Sentespri. En tant que soldat, mes bien-aimés, nou gen yon sèl objektif. Lòske bagay sa yo konekte lakay ou, ou konnen Satan p ap ka divize w. Ou konnen Satan p ap ka mete w de kote. Pa bliye, pli gran advèsè nou, ki sa l ye? Satan le dyab. A vle di, lòske ou pa rekonèt ke w gen yon sèl fwa, ou pa rekonèt ke w gen yon sèl esperans, lòske ou pa rekonèt, mes bien-aimés, ou gen yon sèl, ou nan yon sèl kò, nanpwen moman konsa dyab la kontan pou l divize nou. Konprann? Lòske w pa rekonèt ou menm a madanm ou nou te marye pou lavi, pou nou viv jiskaske sèman an di, lamò nou separe. A vle di dyab la jwenn vrèman yon pwen de repè pou l vini, pou l vin mete divizyon nan mitan nou. Li jwenn yon pwen de repè pou li, an kèlke sòt, separe nou, byeneme. Pou koz ke maryaj nou dwe ret ansanm, pou koz ke legliz la dwe mache ansanm, si vrèman ou ta santi bagay la l prale a la deriv nan mezon an, pito nou fè yon kite sa. Konprann? Pou nou kapab sove timoun yo. Pou nou kapab sove mezon an. Until ke Bondye li eklere nou youn lòt. Menm si ou pa ta gen fot, se vre ou pral di, Pastè Wawa, non, si moun nan pa gen fot, ou pa gen dwa di sa. Gen moun, li tèlman blind, li tèlman pa wè, li tèlman avèg, ou oblije pran rezon an ba li. Dekwa ke pou ka sove lafas, mes bien-aimés. Pase, lese m di w sa, gen nan kèk sikonstans ki rive pou sove lanasyon, pou sove mezon an, ou menm ki gen rezon an, ou dakò, ou pa gen rezon. Ou dakò pèdi rezon, wi, byeneme. Ou dakò, ann di an nou kite sa. Paske lè w reyalize, ou konprann, madanm ou, ou konprann mwen, li t al pran PhD nan genyen rezon. Lè w reyalize, Mari w t al pran plezi nan gen rezon. Lè w reyalize tout kote w pase, konprann, se diskisyon, se pale anpil. Ou menm Sentespri vizite w, li ba w limyè. An nou fè yon kalme. Nou prale dan lapriyè e Bondye li menm l a bay kiyès ki gen rezon. Maten an, byeneme, pou nou kapab defye advèsè sa a, pwiske Satan ledyab, mwen menm ansanm avè w, nou dwe mache nan yon menm pa. Konprann? Paske bi dyab la, bi dyab la, mè byeneme, se pou l divize nou. Bi dyab la, mè byeneme, se pou l mete nou de kote. Bi dyab la, mè byeneme, se pou, an kèlke sòt, li efase nou, mè byeneme. Li gen bi pou l efase mezon w. Li gen bi pou l efase legliz. Li gen bi pou l efase gwoup la. Li gen bi pou l efase timoun yo. Li gen bi pou l efase jèn yo. Mè byeneme, for God's sake, rantre dans la réalité pou mwen menm ansanm avè w, dès aujourd'hui, pou nou kapab mache de même pas. Mes bien-aimés, se misyon dyab la sa. Li la se pou l tiye, li la se pou l vòlè, li la se pou l detwi, mes bien-aimés. Twa plan sa ke dyab la genyen an, mwen menm ansanm avè w, se pou nou mete tèt ansanm pou nou di dyab la non! Li p ap kapab fè sa. Alò yo rakonte yon istwa ki vrè. Yon vwazin, ki sa l fè? Se chita bay yon lòt vwazin fèzè. Li fè l al batay a lòt vwazin nan. Kounye a, lè l bouke bay sa fèzè, li vire nan lòt la. L al bay sa fèzè, fè yo batay ansanm. Moun yo batay, moun yo batay, moun yo batay. Epi li nan klostra lakay li, l ap gade. L ap gade. Lè moun yo vin reyalize, yo di non, nou pa kapab ap batay ansanm. Nou se vwazin. Nou se yon sèl ki sou katye a. Lontan lè m te konn bezwen ti sèl, se ou m al mande. Lè vrèman m pa t fè manje, ou voye bòl sou bòl lakay mwen. Nou pa ka fè sa. Ou konn kisa yo fè? Yo mete tèt yo ansanm, epi yo envite sa k ap fè yo batay la. Lè manmzèl vini, yo kenbe l, yo woule l anba kout makak. Epi, sa w tande a, lapè, divizyon an fin. A, nou pa voye w al bay moun kout makak non, frè m. Se yon bagay ke nou montre w. Byeneme, ki demontre nou, byeneme, mwen menm ansanm avè w, si nou gen yon moun nou ta dwe kale, si nou gen yon moun nou ta dwe bay kout makak, se Satan ledyab. Ou konprann? Si nou gen yon moun nou ta dwe kouri dèyè l, se Satan ledyab. Si m tande yon bagay de evanjelis Olvel, de ansyen Olvel, m tande yon bagay de frè Ronald, m tande yon bagay, ou konprann, de dyak Onorab, mwen dwe jwenn ansanm avè l, olye ke m al kont li, olye ke m al batay avè l, poutan lè m vin aprann, se te yon mansonj. Lè m vin aprann, se te yon divizyon total kapital, men byeneme, ki pèmèt ke nou toulède a, nou vin dozado. Maten an, byeneme, a chak de nou ki la, Bondye ap mande nou pou nou tout, pou nou kapab mache de menm pa, byeneme, paske misyon dyab la, si nou pa mache nan yon menm pa, l ap tiye nou. Si nou pa mache nan yon menm pa, l ap vòlè lavi espirityèl nou. Si nou pa mache nan yon menm pa, l ap detwi nou, mè byeneme. Alò, w ta pran egzanp, ou nan asanble a la, w ap gade frè entèl sou aparans. Ou ta pran egzanp, ou sou yon asanble a la, w ap gade sè entèl nan sou aparans, yon moun chita la ba w fèzè, ou gen gwo kè, ou konprann, ou kont li, bagay sa yo, epi lè fini yo tande w mouri, se yon tansyon pa respè ki pete fyèl ou. Paske sa k fè sa w gen yon kè k ap monte, desann, a chak fwa w wè frè entèl, a chak fwa w wè sè entèl, ou konprann, pa respè, ou gen jalouzi oubyen, ou dimwens, ou alèji avè l. Byeneme, Bondye ap mande maten an, advèsè sa a ki ta kanpe pou l fè nou pa ini ansanm, advèsè sa a ki ta kanpe pou fè nou pa mache nou menm pa, advèsè sa a ki ta kanpe pou fè reyèlman vre nou pa met tèt ansanm, ebyen, an nou pran advèsè sa a, nou mete l de kote. Konprann? Pran advèsè sa, mete l de kote. Lè w tande yon bagay de sè entèl, pa pran al pwopaje. Lè w tande yon bagay de frè entèl, pa pran al pwopaje, pa pran al pote ale, men byeneme, kote l rive sou ou a, fè l kanpe la. Epi nou rezoud pwoblèm nan. Depi w rezoud pwoblèm nan, ou an mezi pou nou mache yon sèl pa. Depi w rezoud pwoblèm nan, ou an mezi pou tansyon pa monte w. Depi w rezoud pwoblèm nan, ou an mezi pou sik pa gaye nan sèvèl tèt ou. Pou rezoud pwoblèm nan, ou an mezi, ou konprann mwen, pou anba ti vant ou, anba kè w pa fè w mal. Paske chak kou entèl, ou sonje sa l te di, ou sonje sa l te fè, ou pa kapab mache avè l. Poutan, c'est l'œuvre du diable. Au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas. Marchons de même pas. Nan Actes chapitre 4, excusez nous. Nan Actes chapitre 4, verset 32, yo di nou ke tout kretyen yo, yo te genyen yon sèl panse, yon sèl am. Men byeneme, Actes 4, Actes 4, 32. Excusez. Kisa yo di nou? La multitude de ceux qui avaient cru n'était qu'un cœur, qu'une âme. Nul ne disait que ses biens lui appartenaient en propre, mais tout était commun entre eux. Lè w ap mache nan menm pa, ou p ap sere plat manje w la pou frè Roosevelt. Lè w ap mache nan menm pa, ou p ap sere rad ou a pou entèl. M sonje m gen de moun m te konnen, gen youn ladan yo ki tèlman chich, gon vwazen ki vin sou katye a pandan ke l ap desann yon bòl diri. Li kouri pran bòl la, l kache l pa dèyè yon rido. Ni a vwazen an vini chita, pale, bay blag. Epi lè fini, n gon frè l ki pase pa dèyè rido a. Li zam nan manje a. Li zam nan manje a. Li zam nan manje a. Li manje tout manje a. Lè l fini, n depoze bòl la la. Epi l ale. Epi lè vwazen an fini, bay so epi moun nan, oh, gade lè l non. Depi w wè manje a kwit, se pou l voye kouri vini. Ou konprann, sant li toujou ap pran sant manje, bagay sa yo, nen, ekskize, tankou nen chen, depi yo gentan fè manje, yo gentan rale, epi lè fini, pou vin la, pou vin detòryore m la, nan manje diri m. Epi kounye a, lè l vire pa dèyè rido a, l gade, li wè bòl la blanch. Pase l t ap sere manje a. Ou konprann? Pou lòt moun. Byeneme, si mwen menm ansanm avè w, nou vle mache de menm pa, sa w genyen an, se pou frè entèl li ye tou. Sa w genyen an, se pou sè entèl li ye tou. En un mot, ou dwe pataje. Men byeneme, lòske mwen menm ansanm avè w, nou p ap mache de menm pa, nou vin chich. Lòske mwen menm ansanm avè w, nou p ap mache nan menm pa, nou kite anpil moun mouri avèk gaz nan vant yo. Lòske mwen menm ansanm avè w, nou p ap mache nan menm pa, nou kite anpil moun yo mete yo deyò nan kay. Konprann? Lòske mwen menm ansanm avè w, nou p ap mache nan menm pa, nou tiye moun tou. Frè wa, frè, e pastè Wawa, kòman w fè tiye moun tou? Bon, moun nan, Bondye te voye l vin kote w pou te sove l, li te gen yon gaz epi grangou, l al kouche lakay li, grangou tiye l. Wi, ou menm wi ki tiye l. Konprann? Maten an, Bondye ap mande w sa w genyen an, mete l au service des autres. Paske sa k fè sa, mwen menm avè w, pou nou kapab fè prèv nou ap mache de même pas, mes bien-aimés. Je vous exhorte, frères, par le nom de notre Seigneur Jésus-Christ, à tenir un même langage et à ne point de division parmi vous, mais être parfaitement unis dans un même esprit, dans un même sentiment, selon 1 Corinthiens chapitre 1er, verset 10. A vle di, byeneme, nou wè lè nou ap mache nan menm pa, nou dwe gen yon menm langaj. Lè yo wè m, yo wè frè Ronald. Lè yo wè m, yo wè frè Jean Daniel Duversaint, lè yo wè m, yo wè sè Wisline. Hein? Lè yo wè m, yo wè frè Chaudry. Paske nou genyen menm langaj. Kisa yo te di apot Pyè lè l al chofe dife bò kote moun yo? Fi a di, e, m konnen w wi. Ou genyen menm langaj avè l. E, non, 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 non. M pa, non, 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 non. M te wè w, m te konn wè w. Ou gen menm langaj. Konprann? Kòman yo di langaj moun Okap yo? Ake? En? E? Pa vre? Kòman yo di langaj moun Aken yo? Se, depi moun nan pale, ou rekonèt dyalèk li. Konprann? Ou rekonèt dyalèk li. Mwen menm te panse ke langaj mwen te yon ti jan pli nòmal, men se lè m vin isit m ap konpare langaj mwen avèk mesye kouzen m, kouzin mwen yo. M wè m gon ti trennen ladann. Paske lè m swiv langaj yo tou, yo menm, yo gen menm aksan an avè m. Konprann? A vle di, byeneme, espirityèlman, Bondye vle pou gen menm langaj. Menm jan ou konprann mwen, frè Chaudry li pap nye Jezi, lè yo rankontre avèk frè Onorab fò l pa nye Jezi tou. Konprann? Ebyen, byeneme, tande byen, sa n ap di a se yon reyalite wi. Se yon reyalite. Ou konnen sentete gen langaj li? Anhan. Chak asanble gen langaj yo wi, men byeneme. Enhen. Chak asanble gen langaj yo. Ou konnen gen moun ki pap vin devan m avèk yon seri de bagay, paske yo konnen sentete pap dakò l. Yo konnen sentete pa vle l. E sa w wè m di nou an la, byeneme, se yon verite. Mwen rankontre yon moun nan Flower Avenue ki pa menm konvèti menm. Li di konsa ke, monchè, yo di m se ou k pastè legliz la, m espere ke w kenbe menm langaj pastè Fadinel te genyen an. M di, kòman w fè konnen? Li di, non, m fè eksperyans nan kominote a. M konn pastè a. M konn legliz li e m konnen okenn pèsonn pa ka vini pou y ap vin di konsa ke men tèl bagay y ap vin fè l nan legliz sa a. M konnen w. M pa konn mesye a non, byeneme. A vle di, byeneme, mwen menm ansanm avè w ki la a nan legliz la, nou dwe gen yon menm langaj. A vle di, lè w di ke ou ansanm avè m, dèyè do m se pou w ansanm avè m. Lè m di m ansanm avè w, dèyè do w se pou mwen menm mwen ansanm avè w. Lè w di ou ansanm avèk Jezi, dèyè, alò, byen ke Jezi li pa gen dèyè do li menm, li wè tout moun, ou konprann? Men lòske ou konprann mwen, ou ta nan prezans e sè Clémence, ou ta nan prezans sè Wilfrid, ou ta nan prezans oken de nou ki la a, sa vle di nou dwe genyen yon menm langaj. M ap sonje m te gen yon frè ki te konvèti, m rankontre avè l yon kote, de twa ti medam fè pye misye tranble. M di, men sa k pase? M konnen w te vin fè yo priye pou ou. Ou te vin aksepte Jezi. Oh non, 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 m pa t tèlman. M di non, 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 non. En, en, e pa langaj sa a non, m te wè lè yo t ap priye pou ou, yo fè w fè sèman, ou di w ap avèk Jezi pou jiskaske. Epi medam yo parèt la, de bèl ti gengenn, yo fè tèt ou cho, epi lè fini ou gentan nye Jezi. Non, monchè. Kèlkeswa nan bon tan, kèlkeswa nan move tan, ou dwe toujou genyen menm langaj, mes bien-aimés. E pa bliye li di, à ne point, à ne point avoir, excusez, à ne point de division parmi vous. Lè nou pa ini ansanm, nou divize. E apot Pol k ap pale la, wi. Lòske li itilize à ne point de division parmi vous, sou kèlkeswa fòm nan. Sou kèlkeswa fòm nan. E lèse m di w sa, byeneme, si m divize avè w, menm si m t ap bagay e pase m nan langaj mwen, m ha, eh, oh, sè Amil, m renmen w, m renmen w, ma sè, m renmen w, men nan kè m, m pa renmen n vre, Sentespri gentan fè m santi sa. Konprann? Li gentan fè m santi sa byen, byeneme. Ainsi que chacun de nous ki la a, à ne point de division parmi vous. Lòske nou di à ne point de division parmi vous, à ne point de division nan mitan mezon an, À ne point de division nan mitan mari e madanm. À ne point de division nan mitan frères et sœurs. À ne point de division nan mitan kominote a. Mes bien-aimés, cela veut dire que maten an, se rezon sa Bondye ap di w pou kapab en quelque sorte marcher de même pas, mes bien-aimés. Si nou vle mache de même pas, si nou vle mache dans l'unité, ebyen nou dwe genyen yon menm langaj ansanm. Si nou dwe mache, si nou vle mache nan linite, nou dwe mete tout espri de divizyon de kote. Si nou vle mache dans l'unité, nou dwe an kèlke sòt genyen yon menm santiman. Santiman pa egziste sèlman nan pwen familyal non. A vle di depi yo wè m, yo wè m gen santiman papa m. Oubyen yo wè m gen santiman manman m. Depi yo wè frè Onorab, yo wè pitit gason n nan kote l ye a li gen santiman n. A, e pitit papa w. M gentan wè nan santiman w. E menm sa w di a e sa papa w ta di. Ou konprann? Santiman an pa egziste sèlman, ou konprann, depi yo wè evanjelis Solvèl, fò yo wè li gen menm Simeyon gen menm santiman avè l. Estè gen menm santiman avèk sè Klara. Li, wi, se yon fè ke l ye. Paske gen yon pwen de bagay, kòman yo di, biyolojik. Ou konprann? Paske gen bagay li transfere yo nan timoun. Ebyen, biyolojikman, espirityèlman, yo dwe wè reyèlman vre mwen menm avè w. Nou la, nou gen menm santiman, wi, byeneme. Mwen menm avè w, nan kè w, lòske w ta ouvri kè w, pou yo wè kè w, se menm li ye, wi, avèk kè pastè Warens. Lòske w ta ouvri kè w, pou yo wè kè w, se menm, wi, li ye avèk frè Ferè. Lòske w ta ouvri kè w, pou yo wè kè w, se menm, wi, li ye avèk frè Lovanis. E pa sèlman lè yo ta ouvri kè l pou yo wè l menm avèk Djin. Konprann? Lè yo ta ouvri kè l pou yo ta wè kè sè Èmit nan kè Lovanis. Konprann? Non! A vle di, espirityèlman, mwen menm avè w, pou nou mache de menm pa, nou dwe genyen menm santiman ansanm, mes bien-aimés. Si nou pa gen menm santiman, pa bliye nou te di w ki bi dyab la? L ap egòje nou. L ap detwi nou, mes bien-aimés. L ap fini ansanm avèk nou, mes bien-aimés. Yo eksplike nou istwa ke, pou nou fini, de 2 Kwonik, chapitre 20, vèsè premye a 30. Jozafa, rezon ki fè l te ranpòte laviktwa, e paske l te gen menm kè, wi, avèk pèp la. Lè w li nan chapit 20 an, vèsè 2 e 3, yo di nou Jozafa dakò li fè apèl a pèp la. Ebyen, pèp la dakò pou yo te vini. Yo di tout Jida, Jerizalèm, yo jwenn ansanm, peti e lè gran. Byeneme, sa ale lwen, wi. Si mwen menm ansanm avè w, nou p ap mache de menm pa, timoun nou yo p ap ka mache de menm pa non, avè nou. Jèn yo p ap ka mache de menm pa non, avè nou. Ki rezon? Si w lakay la, w ap pale pastè Warens mal, ou konnen se yon bon bagay w ap fè? Timoun ou an, e sa l ap ankese tou wi. L ap vin devlope yon rankin nan kè l pou mwen. Konprann ke sa ke w ap di a, m pa menm fè l vre. L ap vin devlope yon rankin nan kè l pou frè Ronald. Sa ke w ap di a, li pa fè l vre. Jèn nan ap vin devlope yon rankin nan kè l pou ansyen Roman. Paske sa w di a, sa pa imaj li. Men byeneme, lè w nan mezon an w ap pale papa, papa mal avèk pitit yo, w ap vin devlope yon rankin nan kè timoun nan kont papa l. Lè w nan mezon an w ap pale manman, w ap pale manman an mal. Ah, Penda sa pa bon. Mete l de kote. Non, w ap devlope yon rankin nan kè w, nan kè timoun nan kont manman l. Ebyen, menm jan an tou, wi, byeneme, si mwen menm ansanm avè w, se metye sa a n ap fè. Si mwen menm ansanm avè w, se sa n ap fè nan asanble a. Si mwen menm ansanm avè w, se sa n ap fè nan legliz. Nou p ap mache de menm pa vre. Konprann? Pou viktwa la te posib pou Jozafa, ebyen, tout moun yo te dakò pou yo te met ansanm. Epi pou yo te kapab gen laviktwa. Bondye tande yo, E lòske yo rive nan vèsè 30, lòske yo rive nan vèsè 29, 30, dizon vèsè 23 e 24, ebyen, Bondye fè ènmi an, yo youn ap tiye lòt. Yo youn ap tiye lòt. Paske sa k fè sa, Jozafa avèk pèp la t ap mache nan yon menm pa. So, piske y ap mache nan yon menm pa, ebyen, pèp yo a ki te vini pou te tiye Jozafa, ebyen, epe yo t ap pote a pou t al tiye pèp la, ebyen, epe sa a tiye chaken de yo. Konprann? Ebyen, byeneme, nou vle pou sentete avanse. Nou vle pou nou kontinye kous nou, pou nou ale pi lwen. Ebyen, rejwenn avèk Pastè Wawa pou nou mache de menm pa. Rejwenn avèk frè Rolbert pou nou mache de menm pa. Rejwenn avèk frè Roger, rejwenn avèk mizisyen yo, rejwenn avèk usher yo, rejwenn avèk les dames missionnaires, rejwenn avèk gwoup kwizin nan, rejwenn avèk lèzòm pou nou kapab mache de menm pa. Lòske nou fè sa, Bondye ap pran batay la pou nou. Olye ke se ènmi an ki vin touye nou, ebyen nou menm se gade n ap gade ènmi ap tiye tèt yo pou kont yo. Men byeneme, ou vle pou mezon w reyisi? Ou vle pou kominote a reyisi? Ebyen fè an sòt ke w ap mache de menm pa avèk Jezi. Pa kite sa moun di vin divize w. Pa kite sa moun di vin fè w pa vle wè moun, vin fè w gen yon mas rankin nan kè w. Men si w vle mache de menm pa, dakò, ou konprann pou mete tout bagay de kote. Maten an, se sa Bondye voye di w. Pou mache de menm pa, ou dwe mache dan linite. Pou mache de menm pa, ou dwe gen yon sèl espri. Pou mache de menm pa, ou dwe mete tout divizyon de kote. Pou mache de menm pa, nou tout dwe genyen menm santiman. Fèmen zye w. Senyè, mwen remèt pèp ou ba ou, Papa. Maten an, pandan ke nou sot fete dimanch pase, ou menm w ap mande nou pou nou kontinye mache de menm pa. E nou di w mèsi paske w sòti lwen, 33 zan pa 33 jou, pa 33 semèn, men Senyè ou sòti lwen avè nou. Ankò, ou mande nou maten an pou nou mache de menm pa pou yon lòt 33 zan ankò, oubyen pou lè ke ou va retounen, Papa. N ap mande w tanpri, Senyè, maten an, mete tout espri de divizyon deyò. Mete tout espri dipokrizi, mete tout vye espri ki pa de nati a glorifye non w, mete yo deyò, paske sa se, ce sont les œuvres du diable. Paske se sa dyab la vini pou l detwi nou. Se sa dyab la vini pou nou pa an pè, pou nou pa met tèt ansanm. Ebyen, zèv sa yo nou remèt yo a Satan. Satan, pran zèv ou yo, mèt ale avè yo. Dans le nom de Jésus, nou mande ke lanmou renye nan kè nou. Dans le nom de Jésus, ke prezans ou, Senyè, jayi lanmou nan lavi nou. No matter sa k te kapab rive, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou kapab mache, Senyè. Nou konte sou ou, notre Dieu, e nou priye w nan non Jezi. Amèn. Que l'Éternel vous bénisse.